E mwen di nou tout bonswa. Byenvini sou Palmis ak Mapou Lakay. Donk, jan nou di a, nou la pou nou fòme ak enfòme. E endividi sa n ap gade la, non misye se Bovens Daniel. Misye se yon polisye ki soti nan 20tyèm pwomosyon an. Mentnan, yo akize misye paske li fè pati de yon rezo ki gen pratik friz moun yo, pran kòb sou yo. Rezo misye a li plis fonksyone nan zòn Dèlma. Swivan sous yo, Bovens Daniel, misye te mande konje maladi o nivo de polis nasyonal la. Li te mande moun yo konje maladi. Mentnan, se pandan ke li, pandan peryòd konje sa, peryòd ke li di l an konje a, men se pandan peryòd sa yo, ajan polis yo arete misye an plèn operasyon de banditis. Pandan ke misye nan zafè vòlè li, donk se nan moman sa, nan zòn Dèlma 19 ke yo mete lapat sou misye. Donk olye de yon konje de maladi, ebyen se yon konje pou misye t al vòlè. Ok, se sa k pase. Mentnan, Beauvin Daniel, mezanmi, tande byen, se yon pwofesè lekòl, se yon frè legliz, e se yon pè de fami, misye genyen 2 timoun. Swivan sous yo, yo akize misye tou dèske li konn abitye prete zam li a yon lòt bandi ki rele Wiskens pou misye al fè zak vòlè sou sitwayen pèzib nan sosyete a. E lòt move zak ke yo akize misye konn fè, se ke misye konn abitye vòlè inifòm ajan BIM yo, li vòlè inifòm yo pou li bay inifòm sa yo a manb gang li yo, moun sa yo menm se pou ajan PNH, konsa yo kapab devalize, teworize sitwayen k ap vake pèzibleman nan aktivite yo, k ap chèche lavi. E yo soulinye tou ke semèn dènyè la, polis yo te arete yon endividi ki li menm tou se yon manm nan gang e Beauvais Daniel la, e misye te fè tèt li pase pou yon ajan Boyd. Donk, se konsa, e, donk, sa ta vle di ke manm gang Beauvais Daniel yo, ebyen, yo gen posiblite pou yo fè tèt yo pase pou polisye, pase Beauvais ap vòlè inifòm BIM, vòlè inifòm Boyd pou abiye nèg sa yo. Donk, Men ni, e bagay moun nou pa ta panse, yon pwofesè lekòl, yon frè legliz, yon papa pitit, ebyen ki lage kò li nan koupe pòch, vòlè moun, friz moun, touye moun. Donk se sa l ye. Donk nou kontan anpil chak fwa ke kout filè sa yo fè, l ap leson pou nèg ale vit, nèg a zam k ap vòlè. Donk konprann byen, nenpòt lè yo ka met lamen sou ou. Jodi a se pa Beauvais Daniel kòm polisye ke yo arete, demen se va tou pa w tou. Donk k ap yon wonte pou ou. Donk tou pa w la dèyè tou nèg vès, nèg levit ki lage kò yo nan vòlè, koupe pòch moun. Donk s on fason pou fè tout moun konprann tou ke se pa swivan jan moun nan abiye ki di sa l ye. Donk kiyès ki ta panse yon pwofesè lekòl, yon frè legliz, yon moun ki gen yon pè de fami, se nan zak sa yo ke li ta lage kò l. Donk, men ni, jounen jodi a yo met lamen pou misye, lòt moun yo tann pa nou, e nou di bravo a polis nasyonal la k ap fè yon bon travay, nou ta renmen sa rive pi souvan, sa kapab sèvi yon fren pou nèg k ap fè move zak nan lari a. Youn nan pwen ki enpòtan pou nou souliye tou, nou mande silvouplè, tanpri, tanpri souple, e enspektè yo, e responsab nan polis jeneral yo, chak fwa yon fò n konnen kote rad sa fèt. Li enpòtan. Chak fwa yon polisye pa wè rad li, mete yon kontwòl sou rad yo. Si yon nèg gen 5 rad, fò w gen kontwòl sou rad la. Nèg la gen, I don't know, 12 rad, fò w gen kontwòl sou rad la pou l fè. Se rad sa yo ki itilize pou fè move zak. Donk, lè yon polisye di li menm li pèdi rad li, se yon dosye pou yo pran aklè pou yo konnen kote rad sa fèt. Ok, paske rad sa yo lè yo pran yo, moun nan kapab vini yon vòlè k ap chèche ofisyalize tèt li an gran jan. Donk, nou di mèsi pou bon travay sa, e nou mande pou tout manm, pou tout moun k ap koute nou, pou yo sonje byen pou yo klike sou bouton enskri a, subscribe sou chanèl sa si w vle rete fòme ak enfòme tout sa k ap pase an Ayiti, e USA, diferan kote nan mond lan. Nou la pou nou ede w. N ale, n a wè yon lòt lè ankò.